Vil nan Etazini nimewo 3. Aprè imigrasyon fin arete Alta nan lavil Etazini nimewo 2, gen moun ki di Alta depòte, piske yo ta wè l ann Ayiti ap vann dlo. Men gen moun ki di tou se pa vre, piske Alta al bare Charly k ap dòmi sou kabann li, manmzèl vole sou Charly, gade li manke toufe l. Bon se pa sa, kote verite a ye la a menm? Men yon lòt kote bagay la vin pi grav, se ke gen yon lang long, yon landjèz k al fè Julie konnen ke Charly gen madanm ann Ayiti. Mezanmi jwèt la gate! Se yon lè m ap kondi kanmenm wi. Aprè tout sa Julie fin fè pou Charly, èske y ap divòse ou èske y ap ret ansanm? Lavi nan Etazini nimewo 3. Tout moun di se meyè fim pou ane 2010 la. Antouka, aprè gran siksè nou fin fè nan Orlando, tout fanatik k ap swiv sou Tele Anacaona nan Winter Haven, Lakeland, Eustis, Haines City, Lake Alfred, Sebring ak tout zòn anviwonant yo di se tou pa yo. Samdi 17 mas, 8 è PM, nan AMC West Oaks Theater 14, 9415 West Colonial Drive, Ocoee, Florida. Twoup Panse Dar ap prezante Lavi nan Etazini nimewo 3 avèk Charly, Alta, Philippe, Julien, Julie, Juliette, Jacob, Doktè No. Admisyon, 15 dola.